pale a m te pale avè w avan yè a? Ah, m vle di w tout bagay ap rezoud cheri. Aprè sa, ou pa tande manmi kòman manmi. Depi avan yè m pa rele l non. Jan madanm sa pès. Mwen anfòm, mwen anfòm. Lè m wè cheri pa ban m pwoblèm. Mwen kè m ki kontan. Kè m kontan tou cheri. Chak tan ke m ap mache avè w, se yon bagay m pa ko ka esplike. Sa w renmen di m sa? Ou kont mwen poutèt m ap di w verite? Ah non, m pa di w sa cheri, paske sa fè m kwè w pa t fè m di w renmen di m sa. Ben, mwen menm e la m ap kite w wi, kalme kò w cheri. Ah papi, ou gentan mete m la. Ben, m pa ka rive pi lwen cheri. Ayayay, ou gen kè m reziye m. Mwa. Hey, papi. Ben. Ou bliye yon bagay. Ou genlè bliye m 2014 fevriye wi. Wi bebe, m konnen cheri. Ou deja konnen tout sa w ap prepare. Ou konnen m wè w genlè bliye. M pa bliye bebe. Sa k fè m di w sa, m prese pou m achte kado pou mwen paske m anvi di sa, m vle pou m fè moun lòt kado. M vle pou moun lòt kado, nou gen 3, 4 an, 5 an, 4 an konsa. Chokola, chokola chak ane. M pa vle chokola, m vle fè moun lòt kado. Yon vle di m ba w yon kado ki pa t janm pou ba w. Yon lòt kado kòmsi ou potko ban mwen, m di w ban mwen baz. Pa yon pwoblèm, m ap fè sa demen. Je t'aime. Mwen osi cheri. Salut manmi mwen. Dakò bebe. Dakò. Kèt men, manzè mande m yon kado ke m pa t janm fè l kado depi 5 an, men m ba l chokola, lòt bagay. Oh! Ban m rele JJM. JJM k abitye ak manzè menn. Wè, ban m rele JJM. Alo. Ye, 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 sa k ap fèt? Oh, JJM, sa k ap fèt, papa? Ou anfòm menn? A, ou konnen m poze, m poze. A, monchè, men, madanm mwen menn ki mande m yon kado menn. Kiyès? Angelica? Wi menn, manzè mande m yon kado menn pou 14 fevriye a menn ke m pa janm ko fè l kado papa menn. Li di w konsa pou w fè l kado yon bagay pou 14 fevriye a ke w potko janm fè l kado. Angelica ou di, Angelica. Angelica wi papa. Angelica. Enben ok, men sa w ap fè. W ap tande m? Wi, m ap tande w frè m. Ou mèt achte yon bwòs avèk yon pat fè l kado. Oh!